Trè souvan, moun ki pote cheviyè nan pye goch oswa nan pye dwat yo jwenn moun entèprete l divès mannyè. Gen moun ki tou atribye l dirèkteman a yon sans byen patikilye. Pa egzanp, lè w pote li nan pye goch la, sa vle di ou gen yon apatenans a lomoseksyalite, e nan pye dwat la, sa vle di ke w se etewoseksyèl. Men pou kounya, definisyon ke nou sot site yo la vin san sans, paske majorite moun ki pote l yo jis fè sa pou plezi. Konsa tou gen moun ki atribye li a kilti, relijyon, oswa moun nan jis open. Li difisil kounya pou imajine yon jèn fi pran lari san li pa gen cheviyè li nan pye li, sa jis fè l santi l bèl. M pa konnen ou menm ki sa w panse de sa. Men pa ezite pataje opinyon w sou chanèl la e tout moun ki sou platfòm nan ap byen kontan gen yon nouvèl ide sou sa ke w ap pote de sijè a. Sonje abone a chanèl la epi peze bouton notifikasyon pou w ka toujou konnen sa k ap pase. Pa ezite bay videyo a yon like si w renmen travay m ap fè a, e si w fenk parèt sou chanèl lan, abone pou w pa rate pwochèn videyo m gen pou m poste a. Ann ale!